kòmanse, n ap fè rapèl sa a, ke Bib la pa gen relijyon ladan li. Pa gen relijyon ladan li. Sa ki ladan l, se zèv Bondye yo. Sa vle di, kosmòs la, inivè a, zanj yo, planèt yo, sous dlo yo, montay yo, lanmè yo ak tout sa ki ladan li, tè a ak tout sa ki ladan li, lwa Bondye yo, kòmandman li yo, tradisyon, kilti, koutim, istwa. Yon nasyon, yon pèp ki ap pale nan pawòl la, pwofesi sou pèp sa a, revelasyon ki nan pawòl la, konesans ak sajès Bondye ki twouve l nan pawòl sa a. Bonjou, bonswa, sa pral depann de kilè w ap tande. Anpil fwa lè moun yo di yo tounen vin jwenn Bondye, yo tonbe nan pyèj relijyon yo. Raple nou di Bib la pa gen relijyon nou konnen yo ladan li. Avèk sa, kijan yon moun kapab renonse ak move lavi pou vin jwenn Bondye? Lè yon moun tounen nan Papa a, se yon apèl ke li fè ak li. Tankou egzanp, jan pasaj la di li, pyès moun pa ka vin jwenn mwen si se pa Papa m ki voye li. Natirèlman, lè w ap vin jwenn Bondye, w ap vini tankou timoun piti. Sa vle di, ou pral tande sa w pa t konnen pou konstri w espirityèlman, san fè wòklò ke men sa m konnen deja a, m ap rete a sa m konnen an. Non, non. Fòk ou fèt yon lòt fwa, tankou jan pawòl sa a di li. Fòk ou fèt yon lòt fwa. Apèl sa a, chanjman sa a, se yon posesyon Lespri Bondye nan ou. M ap repete sa. Se yon posesyon Lespri Bondye nan ou. Se pa yon bagay ki fèt pou moun wè, ni pou yon moun, ni pou fè chèlbè, ni pou entansyon chanèl ou, dezi kè ou, oubyen yon entansyon ekonomik. Se yon swaf, tankou yon moun k ap travèse yon dezè. Se yon swaf pou konprann sa k ap di nan Bib la toutbon, pou konprann pawòl la, pou konprann mistè yo, pou atache, pou chèche genyen Bondye nan ou. Se sa, lè yon moun renonse, l ap chèche Bondye toutbon. Youn nan pyèj apre relijyon, se adorasyon. Ann swiv pasaj sa a. Lènmi an abiye tankou zanj limyè pou twonpe lespri. Plizyè ap vini sou non mwen, yo pral di, Se mwen ki se Sovè a. Nou wè de pasaj sa yo. Youn nan gwo rapèl ke n ap fè, se pèp ayisyen an, se youn nan 12 tribi pèp Bondye chwazi a, pou ko-eritye zèv li yo ki nan syèl la, ki anwo nèt la, kosmòs la, linivè a, pou gouvène sou tout tè a e gen dominasyon sou tout nasyon. Nou te wè pèp sa a, li dispèse, li depòte, li oprime, li te tonbe anba lesklavaj, li sòti pi ba flèv Letyopi a, sa vle di ann Afrik. Kidonk, si pèp la sòti nan peyi moun Kam yo, ki se Afrik, nan mitan l, Sovè a, Mesi a, Pitit Bondye vivan an, li te menm jan avèk yo. Lè wa, lè gouvènè anperè women an jeneral Titus chase yo Nouvèl Jerizalèm, nan Jerizalèm, padon, li mete dife, epi pèp la kouri, y al kache ann Ejip, ki se Afrik. Yo desann pi ba toujou, pi ba vè flèv Etyopi a, jan nou kapab gade kat sa a, yon kat ki ansyèn, nou wè Letyopi. Se pa ti Etyopi jodi a, men se yon Etyopi ki te osi gran, ki te trase prèske tout mitan Afrik la. Epi yo desann, epi de la a ke pawòl la di, Au-delà de fleuve de l'Éthiopie, mes adorateurs m'est dispersé. Sa vle di, ou jwenn le Congo, le Sénégal, le Cameroun, le Guinée, tout kote sa yo ke pèp la sòti a, nan komès triyangilè a, nan komès kote yo t ap pran yo nan Lafrik la pou yo ale nan lesklavaj ann Amerik e dan lè Karayib, nou jwenn Ayiti, pou yo te ale nan lesklavaj. Sa di, pèp Bondye a sòti odela de flèv de Letyopi, li sòti ann Afrik la, e nan tout kote nan mond lan, yo dispèse. Sa fè Bondye rele yo mes dispersés, mes adorateurs. Anben, avan menm ke yo te kouri kite Jerizalèm pou te al kache ann Afrik, lè Wòm te kraze dezyèm tanp lan, e lè Mesi a te nan yo, Mesi a te gentan di konsa, 70 an apre, pa gon wòch k ap rete sou konstriksyon sa a, tanp sa a, pa gon wòch k ap kanpe, li gen pou l kraze. Anben, se la pèp la te ye. Anben, kidonk, si pèp la vin al kache ann Afrik, jodi a nou konnen yo pran yo, yo mennen yo nan lesklavaj dan Lamerik e dan Karayib. Pèp Izrayèl la se yon pèp nwa. Ayisyen an se youn nan 12 tribi sa yo. Anben, kidonk, si nou wè pèp la sòti ann Afrik, si nou wè pèp la se yon pèp nwa, Mesi a, Sovè a, li te nwa. Li te nwa. Premye revelasyon sou Mesi a, Revelasyon premye, vèsè, Revelasyon premye, de 11 a kontinye, kote li di, Revelasyon Jan, selon tradiksyon yo, Jan, lè l te wè Pitit Bondye vivan, li di, Mwen wè yon lanp sèt branch, epi mwen wè yon moun ki parèt ki gen resanblans a pitit yon nonm, de je l tankou de chabon dife, cheve nan tèt li blan kou koton tankou lenn mouton, tankou kapèt, se yon tip cheve afwo, blan kou koton, pye l yo tankou kuiv poli ki sòti nan yon fou ki fin brile, pye l tankou yon kuiv ki poli, epi ki sòti nan yon fou ki fin boule, nan yon fou ki fin boule, ki fin chofe, li vin ba ou koulè ke nou menm nou konnen, jan m sot di pèp la, li sòti ann Afrik la, ke se pèp sa a li vin ba ou, e li vin ba ou koulè moun sa yo. Pou vini sou adorasyon ki se youn nan zam lènmi an twonpe moun, se tout adorasyon ki fèt pou yon zidòl, fo Kris la, sa k fèt, sa k fè nou plase l kòm zidòl, se yon kreyasyon, yon imaj ki fèt sou resanblans yon lòt pèp ki pa pèp Bondye a. Paske nou konnen gon pèp ki di yo se pèp Bondye a epi yo bay yon sovè ki sanble avèk yo. Ki pa pèp Bondye a, epi ki pa gen anyen pou wè ak verite. Imaj sa a, li se yon zidòl. Pa definisyon idòl selon Larousse, nou kapab wè, li di idòl se représentation d'une divinité sous une forme matérielle, entre parenthèses, c'est-à-dire image ou encore statue, qui est l'objet d'un culte d'adoration. Ce sont des choses impures. Se konsa Bondye rele bagay sa yo. Ce sont des choses impures. Adorasyon sa yo, Bondye tout bon, li rele yo bagay enpi. Sa vle di bagay sal, k ap sal nanm, li gen yon odè espirityèl ki nozyabon, ki santi, ki pa bon, ki bay kè plen. N ap gade vèsè kote Bondye di, se yon bagay enpi. Lè nou pran yon lòt liv, ki se 2 Korentyen 11 lan, e ki di, Paske an reyalite, si yon moun vin preche nou yon lòt sovè ki pa menm ak sa nou te preche a, oswa si yon moun vin enfliyanse nou ak yon lespri ki pa menm ak lespri nou te resevwa, oubyen si yon moun pote yon bon nouvèl ki pa menm ak sa nou te aksepte a, nou tolere moun sa byen fasil, paske daprè mwen menm, mwen pa pi ba pase gwo apot nou yo nan anyen. Sa a se apot la ki t ap pale, ki t ap avèti moun Korent yo sou yon lòt Mesi, sou yon lòt Sovè ke yo kapab, li te ap pwofetize ke yo kapab, y ap vini prezante yo de sa ke yo te konnen an. Si pèp la sòti, jan nou di l la, pi ba flèv Letyopi a ann Afrik, pitit Bondye vivan an, li te nwa, e nou wè, jounen jodi a, y ap prezante nou yon lòt Sovè, yon lòt Redanmtè ki apatyen ak yon lòt pèp, ki blan. Sa byen fasil, nou wè ke se yon foste, ke li menm, li pa gen anyen pou l wè ak verite. Fòk ou renonse ak adorasyon sa yo. Zam ki pral ede ou goumen se lapriyè ak jèn ki fèt nan non Bondye ki apa, ki pa melanje a, ki pa zèv pyès moun. Pou sòti anba chenn fo kilt yo, zam ki pisan an se mistè Bondye a. Mistè sa a se moun ki te la avèk li depi nan kòmansman an, li menm ki chita bò dwat li a, gran prèt ki fè sakrifis ki lave peche, retire kondanasyon sou chak peche nou fè yo. Gen 3 mistè ki di nan pawòl sa kapab itil ou nan lapriyè. Premyè mistè a, se sila ki chita bò dwat Bondye vivan an. Gran prèt pou toutan an, sakrifikatè ki bò dwat Bondye a. E yon bonis, yon katriyèm, renmen ki sòti bra dwat Papa a ki te vini nan lachè a. Yon senkyèm, moun ki te vini nan lachè a, Bondye nan mitan pèp li a. Mistè sa yo, yo kle nan lapriyè. Yo kle, yo reprezante Pitit nonm nan. Yo reprezante sila ki te fè sakrifis la. Yo reprezante moun ki te eleve nan mitan moun ke yo pran odela de flèv de Letyopi yo, yo te pran an Afrik yo, pou yo mennen nan kaptivite, nan lesklavaj, nan Amerik la e nan Karayib la, ke nou konnen Ayiti se youn nan peyi Karayib yo. Kidonk, Bondye nan mitan pèp li a, moun Bondye te voye nan lachè a, se mo sa yo yo kle. Menm jan nan vèsè a ki di nan Som nan, Chita la sou bò dwat mwen, jiskaske mwen fè lènmi w yo tounen mach yon ti ban pou pye w. Jiskaske m fè yo tounen mach pye w. Nan mistè sa yo, okenn zanj, okenn lespri ki nan syèl yo, paske jan pawòl la di li, jan sa ekri a, nou p ap goumen avèk lachè e lesan, men n ap goumen avèk lespri ki nan syèl yo. Okenn zanj, okenn lespri pa ka vòlè adorasyon sa a, vòlè kilt sa a, vòlè priyè sa a. Poukisa? Paske yo pa reponn prezan. Paske yo pa gen mistè sa yo. Non. Yo pa gen mistè sa yo. Èske yo chita bò dwat Bondye? Non. Èske yo se sakrifikatè pa ekselans lan? Èske se yo gran, èske se gran, èske yo gran prèt pou toutan? Èske yo se renmen ki te tounen moun nan? Non. Se de mistè ki pi pwisan ke yon non. Li pi pwisan ke yon non ke ou kapab bay ak pitit nonm nan. Ou pase pa mistè sakrifis la, mistè ki dekri li, atribi yo, ke l chita bò dwat Bondye ki gen tout pouvwa a. Okenn lespri pa gen mistè sa yo. Ki pi fò ki yon non, paske nenpòt zanj ki gen foli pou l jwenn adorasyon, pou l jwenn kilt, ki vle pran plas Bondye ki anwo nan syèl la, kapab pran priyè ou yo, adorasyon ou yo, lè w itilize de seri de non ki komen, non k ap derive nan tout lari. Youn nan gid ou menm ou kapab genyen pou sòti anba fo kilt sa, se Bondye ki onèt la. Youn nan gadò ke ou kapab genyen, se sila ki chita bò dwat Bondye ki gen tout pouvwa a. Sa vle di, lè w sòti nan fo kilt la, lè w ap fè adorasyon an, lè ke w renonse a, pa pran nan pyèj relijyon yo, pa pran nan pyèj antre nan kilt k ap fèt pou yon imaj, pou yon stati, yon fo sovè, pa pran nan pyèj sa yo. Men, kite Lespri Bondye gide w. Rantre lakay ou jan ke l di a. Rantre lakay ou, fèmen pòt ou. Priye Papa ou ki nan syèl la, paske Bondye ki nan lye sekrè a, l ap tande w lè w fè yon bagay an sekrè. Lè w fè l an sekrè, san ke w pa bezwen ale kay yon fo gadò, Se lè w fè l an sekrè. Rete lakay ou. Priye. Pran mistè kle yo ki dekri Pitit Bondye vivan an, sakrifis la, pou gide w, pou lave w, pou padone w, pou pirifye w, pou mete w apa. Rantre lakay ou, priye, Bondye ki nan sekrè a, l ap tande w, menm jan pawòl la di, rantre lakay ou, Papa ou ki nan syèl la, pou mande se pou non l beni, pou non l glorifye, pou non l loure, pou non l respekte, pou volonte l vin fèt sou tè sa a menm jan volonte l ap fèt anwo nan syèl la, pou l ban nou pen nou bezwen jodi a, pen pou nouri lespri nou, pen pou nouri lachè nou, pou l padone peche nou, pou n pa tonbe anba tantasyon, men pou l gide nou, pou nou adore l pou toutan, pou l sove nou. E se pou sa pase konsa. Sakrifis la pral lave nanm ou, peche ou, e fòtifye ou pou pase difikilte yo, paske lè w ap kite fo kilt la, lè w ap kite relijyon yo, pou vin adore Bondye tout bon nan kè ou, ak nanm ou, ak lespri ou, nan prensip li yo, ou pral jwenn difikilte yo apre renonsman an, paske lè w fin renonse a fo kilt la, wi ap gen difikilte. Anben difikilte sa yo, se kisa yo ye? Pou anpil moun, yon fason espirityèl ak yon fason chanèl ap jwenn difikilte lè yo renonse ak fo kilt yo. Men, difikilte chanèl la, sof an ka ou ta fè l pou moun, oubyen ou ta fè l pou sosyete a. Oubyen ou pa t chwazi pou sa tou. Difikilte espirityèl la li menm bò kote pa l, la a se lespri ki nan lè yo, move enèji fo kilt avan yo, zidòl ki t ap nouri ak enèji ou ki pral manipile ou paske ou kite yo. Men lè se Bondye ki rele ou, kiyès ki pral di ou pa prale? Lè w ap gade pawòl la, sa ki ekri, men sa ki ekri. Kote ke Bondye li menm, pyès moun pa ba l konsèy, pyès moun pa ka di men sa pou l fè. E lè se Bondye ki chwazi tou, lè se Bondye ki louvri, pyès moun pa ka fèmen. Lè se Bondye ki fèmen, pyès moun pa ka louvri. N ap pran egzanp pou difikilte yo nan liv Ezayi 43 a, ki di, Nou menm, moun fanm Jakòb yo, men sa Seyè a ap di nou kounye a, li menm ki te kreye nou an, nou menm moun Izrayèl yo, men sa l ap di nou, li menm ki te fè nou ak men l, nou pa bezwen pè anyen. M ap toujou pwoteje nou. Se mwen menm ki te ban nou non nou pote a, se pou mwen nou ye. Lè n ap pase sou lanmè, m ap kanpe la avèk nou. Lè n ap janbe gwo dlo, dlo a p ap bwote nou ale. Lè n ap mache nan mitan dife, dife p ap boule nou. Flanm dife a p ap fè nou anyen. Paske mwen menm, mwen se Seyè a, Bondye nou an. Se Bondye pèp Izrayèl la ki yon Bondye apa. Se mwen menm k ap delivre nou, pou m te ka delivre nou, mwen te bay peyi Lejip, peyi Letyopi, ansanm ak peyi Seba nan plas nou. Sa vle di ke lè ke ou akwoche w avèk Bondye vivan an, ou renonse, ou chèche li, li rele w, ou vin jwenn li, ou pa bezwen pè lè difikilte yo. Gen kèk egzanp, gen anpil egzanp e nan pawòl la ke nou p ap gentan pran tout. Pa egzanp, lè nou pran nan liv Danyèl la, nan chapit 3, kote ke Chadrak, Mechak ak Abednego, twa zanmi Danyèl yo, lè wa Neboukodonozò te fè yon gwo stati pou tout moun te adore, epi twa mesye yo menm yo di se avèk Bondye yo ye, yo p ap adore zidòl la. Enben yo te, jan nou konnen listwa a, yo te lage mesye yo nan fou tou limen an, epi nèg yo, yo menm, yo pa t gen anyen ki te rive yo, Bondye te reponn ak yo. Gen anpil lòt egzanp toujou, e ke pitit Bondye vivan an kote li di, si mwen menm, mwen se bwa vèt la, yo trete m konsa, e bwa sèch yo menm, ke sa nou dwe atann nou lè difikilte yo. Nan lavi kouran tou, gen difikilte. Lè w ap chèche travay, difikilte e chak jou ke ou konfwonte, men ou konfwonte yo. Sètadi ke lè ou nan Bondye vivan ou renonse avèk fo kilt yo, ebyen difikilte yo, Bondye li menm l ap reponn lè l ap wè ke e ou nan pwoblèm nan. Paske li di li p ap janm ba ou yon chay ki twò lou ke ou p ap kapab pote. Ok, se konsa. Gen anpil lòt egzanp difikilte ke n kapab pran, egzanp Jòb, e ki te pase anba eprèv Bondye, e dòt ankò, ke yo menm yo sòti viktorye. E n ap kontinye avèk difikilte yo, petèt nan lòt okazyon, nan lòt ribrik, n ap kanpe la. E n ap swete ke Bondye kenbe avèk ou, kontinye avèk ou. E pou ou menm k ap renonse avèk fo kilt yo, ou prepare pou goumen nan lapriyè, se toujou rete nan lapriyè, e dan le jèn, ki se nan jèn, ki se youn nan zam pou goumen avèk difikilte ki ap swiv yo. Nan lòt ribrik, gen bagay n ap plis devlope toujou.